Yo, sa genyen? Ou pa konn sa Gazi Boy fè lòt bò a nan lakou a non? Jean Yves t ap di m sa wi. Se vre? Wi. An, ebyen Gazi Boy met 2 zonbi anndan lòt bò a. Kyèt! Depi lè misye te di m pa ti chyen an, misye pa ka fouti move moun non. Apa m bon la. Yo! Misye met 2 zonbi lòt bò sa, zonbi sa yo bon, m pa konn sa yo vle. Ey, m fè yon erè. Misye pa ka fouti bon moun. M te di move moun. An, misye met zonbi. Sa w gen la? Ou pa sa m la? Non, e pa fè m kaka sa papa. Ou ka met moun nan tete m tou monchè. M renmen misye. Ou wè sa m wè la? Voye je w nan kwen lòt bò a, wè, nan fant lòt, wè. Bon, ou wè tankou yon bagay blan. Monchè. Ou wè l? Sa e de moun blan w k la. Piga e de zonbi. Ameriken. Piga e de zonbi yo ka fòk non papa. Yo ban m di w, yo pa ka fè konsa non. Wè dirèkteman, ale, ale, ou te menm gentan gen kote nou la. N ap pase konsa, nou ap travèse lòt bò nèt. Pou n al tonbe prèske nan do yo. Ey, kouzen, sa yon jwèt tou senp, nou p ap ka rate sa n fè isi. Bon! Moun ki gade cheval lakay yo oubyen kabrit, yo mèt kòmanse mande cheval oubyen kabrit ki zèb ki pa bay dyare. Paske bagay la pral grav. Pou jòf sa m ap mouri. Mouri pou jòf. Se yon lanmèd. Gade, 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 gade. Ou pa dous. Ah! Ou pa dous. Pa fout dous.